Sitwayen sa fè yon gran travay nan kominote ayisyèn nan, mezanmi, medam e mesye, e nou menm ki kòmanse sipòte li, pa bliye e kontinye sipòte li, paske kòb nou e sipò nou ba yo pa anven. E nou salye tout fanatik Lakay Nou TV, nou di w mèsi pou tout abòne fidèl nou yo. E sila yo ki poko abòne, pa bliye abòne ak chanèl pa w lan ki se Lakay News TV e kite kòmantè pa w lan nan espas kòmantè an. Mezanmi, nou wè nèg sa li menm, l ap fè yon gran gran travay, l ap ede, nou konprann, menm ke nou pa gen kòb pou nou ba li, an nou bat bravo pou sa l ap fè a. M konnen, ban m yon ide, ou di si, ban m yon nimewo pou di, si m gen sa, men sa m ap fè avè l. Ban m yon ide. Ebyen, si m gen sa m di w la, Konbe? Mwen sa m ap, 4000, 5000 dola. Non. M dwe pou antèman, m wè sa m ap fè avè l. Mwen mande w, tande sa m di w la cheri. Ou pa ka vin la pou tankou pou di jwenn tout 5000 dola. Non, m pa janm di sa. Enben sa ke m di w, ban m yon ide, ban m yon ide konbyen pou ta gen nan men w. Enben sa w ban mwen wi. M poze w kesyon ankò. Lè w di sa m ba ou a. Enben sa w ban mwen, yon 2000. Sa w ban mwen. Pa sa. M pa di, si w pa ka di sa m mande w, sa m di w mwen di w. M pa ka mande w plis. 400, 500, 600, 700, ankò 800, ankò 900, ankò 800. Sa fè 1000. Ou konn kòb? Ankò 1000 dola. Konbyen sa, konbyen sa ye? Ou konn kòb? Oh, pa di. Kòmsi tèt la pati men m p ap bay li. Tèt la pati ou p ap bay li? Non, m p ap bay li. Kontwole sa pou wè. Gad. Sa fè, sa se 2 la. 5. 5. 6, 7, 8, 9, 2000. Wi, mèsi. Ou gen 2000, ou gen 100 dola pou ka pran. Wi. Pran machin, pran moto, m pa konnen. 2100 dola. 2100 dola. 100 dola. Mèsi bokou. Di Bondye mèsi. Bondye pou m di mèsi, mèsi Bondye. E rekonpans lan nan men Bondye pou nou. Ale degaje w non cheri. Wi, mèsi. Pase bòn nwi. Parèy ou menm. Ok cheri. Ok. Ay, ay, ay. Eskize. Ale. Nou mande moun yo, wè tout moun chita, n ap mande moun yo la pa kanpe la konsa, silvouplè pou mwen, silvouplè. Vini bòs mwen. Mesye. Chita non freo. Ou pat vin kote nou deja non? Bon, pou byen di w, Mesye Mackenson. Non, reponn kesyon m. M pa mande w pou byen di m. Èske ou pat vin kote nou deja? Bon, sa fè lontan m ap chèche w men m potko vini. Pase m te pale a madanm ou. Li te di. Monchè pa met madanm mwen nan la tande papa. Ah ok. Tande frè m. Ou wè bagay sa bagay m pa negosye sa menm. Ou tande? Ok. M pa negosye sa menm. Pase moun Facebook tout bagay. Pa negosye sa menm. Menm non madanm mwen m pa vle moun nonmen non nan la. Menm tankou madanm nan m pa vle lonmen. Paske m trè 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 sansib pou sa. Dakò. Paske m sibi bagay sa deja m p ap sibi l ankò freo. Pa gen pwoblèm. Ok. Èske w te vin kote m deja? Non. Men m mache dèyè w anpil. Sa fè yon semèn. M ap di w yon bagay tou. M ap di w yon bagay, m ap di l nan live la tou. E n ap mande pou respè. Moun k ap gad live la. Ou menm tou. Afè mache al lakay mwen an pa fè bagay sa ankò. Ou tande sa m di w la freo? Paske mwen menm fò m ka gen yon ti privacy. Ou sa m te di w la? Dènye kote pou n ale se pou n al lakay mwen, al mande pitit mwen bagay sesi sela. M p ap pran bagay sa nan men nou ankò. E m tou di sa. Depi yon moun ale lakay mwen, si polis arete l, yo di li fè yon bagay, se li menm ki konnen. Ou sa m te di w la? Lakay mwen, nou sou plas la, lakay mwen se pa kote pou moun ale. Ou tande sa m di w la, frè? Paske m konnen si ou pale la, paske m pa konn sa ou pral di a, pou si ou ta jwenn yon bagay m pa konnen, paske m ap mande nou, tout moun k ap gade live sa. Tout moun k ap gade live sa, m ap di yon bagay. NBS moun yo gon mòd la, yo pral lakay mwen, ou konprann? 6, 7 moun pral lakay mwen kareman. Ou konprann? 6, 7 moun pral lakay mwen. Se yon mizè m ap pase. Alò m konnen kijan Ayisyen mechan. Ou konprann? E m mèt di w semèn sa la, 7 moun kareman, moun nan di li grangou, malgre mwen di sa, tout moun k ap gade live la, pa al lakay mwen. Si w al lakay mwen, ou konprann, e pase, oubyen pa egzanp, yon moun di ou fè yon bagay yo rele polis vin mare w, oubyen moun mare w, pa di Mackenson mechan. Ou konprann? Paske moun sa yo, mwen menm mwen di w sa, Ayisyen an se ben yon bò kit yon bò. Mwen la pou m ede, mwen la pou ede paske Bondye ban m fè travay la pou Ayisyen ki gen bon kè lòt bò ki vle ede. Mwen tou di tout moun sa k ap gade, pa al lakay mwen. M di sa trè byen. Jèn gason, jèn fi, pèsonaj, nou gon kote nou fè live sou plas la ou vini. Pa ale lakay. M tounen al jwenn ti pitit la. M pa gen rele, m pa gen sekou nan Sendomeng. Lavi ap maltrete m, se poutèt sa m te antre Ayiti, m te vin la nan jèn nan, san m pa gen kòb nan men m, m dezespere ak lavi a. Kounye a m antre Ayiti, m vin nan jèn nan. Se konsa lavi a vin pouse m, kounye a m di konsa, m te konn swiv, se pa yon moun ki di m vini non. Se pa yon moun ki esplike m, m te konn swiv ou. Kounye a m di konsa, Bondye pa gen kote l pa fè wout, paske m pa ka abandone ti pitit la m gen Repiblik Dominikèn. M kite li kòmanse gran ti demwazèl, kounye a m vin la depi dimanch, men m pa jwenn kote a. Tout moun mande, yo di m se sou plas la pou m chita, pou m tann. Kounye a la m pa jwenn. Li tout 8 è di swa, m sou plas la. Sa m te gen nan men m te peye kote m te dòmi. Kounye a m espere, m di Bondye ka fè yon wout, se sa k fè m vin la. Ok, esplike nou istwa byen. Kote papa pitit la? Leve tèt ou cheri. W ap pale tankou. Timoun nan. Gade, men, gade cheri. Fò w gade moun yo ap pale. Tande? Paske lè w ap pale, gen bagay moun ka wè nan zye w. Ou konprann? Pale avèk moun yo. Ba yo tout detay. E ki. Papa pitit la mouri depi lè pitit la te gen 1 an. Li gen 14 an kounye a. Ok. Se biznis m t ap fè lòt bò a. M t ap fè biznis Sendomeng. La, bagay la pa t tèlman mal pou mwen. Men depi lè m fin konvèti, tout bagay vin tounen danvè pou mwen. M pou kont mwen. M te gen yon mesye m t ap viv ansanm avè l. Dèske pou levanjil, li menm li se sou banbòch li l ye. Nou vin arive nou separe. Nou vin arive nou separe. Kounye a se mwen menm sèl k ap lite. Biznis lan m te gen nan men m, m ap peye kay chak mwa. Li pa t tèlman gwo men m te manje, m te bwè ladan l. M gen plis ke 6 mwa la, se prèske se moun k ap ban m. Se lè vwazinay fè manje, yo ban m yon ti gal, m gade m wè m gen 2 pye, m gen 2 men. M mache chache travay, m pa jwenn. Kote m ale, pafwa m pran lari a konsa, m ap mache kote m wè yo make si yo bezwen moun pou travay, m pa jwenn. Men pafwa m mande menm, men si m pa wè yo make, m al mande moun si yo pa bezwen moun pou travay, m pa jwenn. M pa jwenn travay. Eskont m te konn pran, kòb eskont moun yo moute nan men m. M lage sou kont Bondye. Sèlman m konnen gwo Bondye nan syèl la. M fè Bondye konfyans sèlman. M lage m sou kont Bondye nan syèl la. Poutèt sa m antre Ayiti, m vin nan jèn, nan jèn k ap fèt Delma 40, se la m te soti. Lage m sou kont Bondye. Pafwa m vin santi m imilye pou m wè m se yon jèn. Mizè fè w granmoun san laj. Ou anvi travay ou pa kapab. W ap chèche travay ou pa ka jwenn. Ou gen yon timoun sou kont ou. Se ou k manman l, se ou k papa li. W ap peye kay. Aktyèlman la m vin Ayiti, m vin nan jèn nan la, m kite 2 mwa kay dèyè pou m peye. M pa konnen. Sèlman m gen konfyans nan Bondye, se sa k fè m pa distrè deja nan lavi a. Ou wè se moun ke lè l fè manje k ap tounen ti kal oubyen yon pitit pou se vwazinaj w ap veye pou l bò ti.